Bonjou, kòman nou ye? Pa okipe drapo ki dèyè m nan. E kote m ap chita ki gen drapo sa. M pa ka retire l, m ta pral retire l mete yon drapo ayisyen. M pa ka retire l. E nan building nan li ye, gade. E jodi a m deside m p ap reponn okenn moun ankò. M p ap reponn okenn moun ankò paske m wè tout moun kounye a e views yo bezwen. Yo bezwen views, yo bezwen, ou konprann? Yon bann moun ap pede ap mesaj mwen, ap di m, ap pale m de lòt moun ki ap fè mizik. Ou konprann? Yo, kòmsi y ap pale, kòmsi yo vle, e yo menm, yo vle m siyen yo tou. Yo vle m siyen yo. So y ap pale lòt moun mal. Ou pa ka fè sa. Si w travay di, yon moun ap jwenn ou tou. But, ou wè, men m toujou ap pale byen de rap kreyòl la. M toujou ap pale byen de rap kreyòl la. M toujou sipòte rap kreyòl. M toujou di, nèg sa yo bezwen plis kòb, so lè m ap pale, ou wè, m di langèt manman moun ki pa sipòte rap kreyòl la. M ap pale kòmsi moun ki pa sipòte rap kreyòl. E moun sa yo m ap joure paske m bezwen tout moun sipòte rap kreyòl. Gen yon bann bon atis nan rap kreyòl la. Men gen yon bann atis nan rap kreyòl la. Nèg sa yo, y ap pran pòz yo konn rap, yo vle, tèlman yo vle antre nan biznis lan, tèlman yo vle moun pou gade sa y ap fè a, fò yo voye wòch sou yon moun ki deja ap mennen. Ou konprann? Fò yo voye wòch, kòmsi fò yo dèyè pran yon moun ki anlè pou yo ka vin kote yo, pou yo ka moute yo menm. E pa fòt moun ou pa, ou konprann? E pa fòt moun pa gen moun t ap gade sa w ap fè a, men fò w travay pi di. Fò w travay pi di, e pa fòt moun. Sa w gen, m wè gen, ou konprann, gen epe nan yo. Y ap pale de sa menm avèk Blaze One ap fè a, ou konprann? Kòmsi jalouzi a kòmanse. Nou konn sa, m konnen ap gen jalouzi. Ou konprann? Paske yo wè misye ap mache, yo wè misye ap monte. So, ou konprann? So gen anpil jalouzi t ap fèt. But, m p ap ba nou views ankò. M p ap reponn okenn moun. Si w fè ti videyo, ou fache, w ap pale kaka, w ap pale tenten nan videyo, m p ap reponn ou. Lè w wè m, di menm bagay la. Lè w wè m yon kote, m ap respekte w plis si w ka gade m nan je, ou di menm bagay ou di nan ti videyo w la. Di menm sa, lè w wè m. Lè w wè m yon kote, m tout kote, so w ap wè m. Di menm bagay ou te di nan ti videyo w la. E pa anpil moun non, e pa anpil moun, paske m gen twòp moun ki renmen m. M gen twòp moun ki konnen m nan lari a, gen twòp moun ki renmen m, yo konn sa m ap fè a. E bagay serye. So, de twa moun t ap fè ti videyo, ap pran pòz gangster yo, ap pale tenten, ap fè sesi, ap fè la. Lè w wè m, pa fè videyo. Lè w wè m yon kote, Ayiti, nenpòt kote w wè m nan, di menm bagay la. W ap wè si, kijan sa ap fini. W ap wè. W ap wè kijan n ap reponn ou. M toujou gen yon bann moun avè m ki fou. Moun sa yo fou. E poutèt sa m pa renmen anmède moun, paske m konnen menm si m al bif avèk yon moun, bagay la p ap fini byen, li p ap fini byen. Ou konprann? Paske kounye a bif sa t gen la, e pa bif kòmsi bagay serye. Ou konprann? Moun ou pè, moun, bon, moun ap pran pòz gangster, ap pale kaka paske y ap fè jalouzi paske, ou konprann, sa Blaze One ap fè a. Ou konprann? Bagay konsa. Yo konnen kote yo ye a. Yo poko, yo pa moute, yo poko ap moute. So, yo wè yon nèg ki te Ayiti, ki fè yon bann gwo chante, lage yon bann hit. Ou konprann? Lage yon bann hit. Epi yo wè yon moun ki konn, m konn travay la, m konn bagay mizik la anpil. So, m wè yon moun mwen renmen anpil. So, m deside depanse kòb mwen sou sa m renmen. Paske si se yon granmoun ou ye ou fè kòb ou, pa gen moun ki ka di w sa w ka fè avè l. Epi sa k pi mal la, moun t ap di w jan pou w depanse kòb ou, e moun sa yo ki pa janm fè anyen pou moun, ap pran bann vye foto, ou konprann, avèk. Sa m pa renmen an, moun sa yo toujou ap fè videyo, lè y ap fè videyo yo, y ap pran yon bann timoun Ayiti pou yo fè videyo a avè timoun yo. Timoun ki grangou, timoun ki pa gen rad sou yo, pou yo fè views, pou moun ka di, oh, gade l, gade l. Te m di w, m ap parye w, m ap parye w, m ap parye w 10 000 dola. Nèg ki fè videyo avè timoun sa yo, lè videyo a fini, yo lage timoun yo kote timoun yo soti, y al fè wout yo. Yo fin fè videyo a, moutre moun yo nan videyo avèk timoun yo, timoun yo pòv, ap pale an bann kaka nan videyo sèlman. Lè videyo a fini, y al fè wout yo. Yo pa fè anyen pou timoun yo. M konn sa, m konn sa, m wè yo, m wè moun yo. Ou konprann? Gen yon bann moun t ap gade sa Blaze One ap fè, yo vle fè l tou. Y ap pale, yo dèyè pale de menm bagay la, ap pran pòz y ap pale pou pèp la, y ap fè sesi, y ap fè sela. Te m di w, m p ap di anyen de kalite mizik lòt moun fè, m p ap gade lòt moun. Bon, m ap di w, si se pa Blaze One ki fè l, li p ap menm jan. Li p ap menm jan. Kòmsi ou ka di yon mo, men menm m di menm mo a. Moun ap pran sa m di a pi enpòtan paske yo konnen men menm si m di l, m gen aktivite ki pral dèyè mo m. Kòmsi si m di yon bagay, m ap fè l vre. Ou menm ou ka di yon bagay, yo p ap pran w serye paske yo konnen ou menm. Ou dèyè, ou just ap pale. Gen yon bann moun ki just ap pale. Ou konprann? E poutèt sa, men mazanmi m t ap pale de yon bagay. Lè nou lage mizik, ou konprann, gen Ayisyen t ap vòlè mizik. Y ap vòlè mizik nan rap kreyòl la. E pa just nan rap kreyòl la, nan HM, nan nenpòt moun ki fè mizik, li di, ah, lè w lage mizik, men, fò w swiv nèg sa yo paske si w lage yon chante, ou lage tout chante a, epi nèg sa yo menm yo pral dèyè refè l, yo pral fè seli, yo pral fè sesi, yo pral fè sela. Te m di w, Blaze One te mèt lage nenpòt mizik. Pa gen moun ki ka fè l menm jan avèk misye. Pa gen moun. Yo ka al dèyè fè l, yo ka fè sa y ap fè a, but pa gen moun ki pral pran l menm jan. Ayisyen yo, Blaze One yo renmen. Yo renmen lòt moun tou, but m jis di w, pa gen moun ki ka vòlè yon chante fè l menm jan. Ou konprann? So, nou p ap gade sa lòt moun ap fè. N ap travay a nenpòt moun. On sèl bagay m dèyè fè, m ap di sa dènye fwa. M dèyè Blaze One. Blaze One se yon entènasyonal atis li ye. Ou konprann? Nou pral fè chante avèk Ameriken ki nan televizyon, nou pral fè chante avèk moun ki Afrika, Davido, nenpòt moun, nou pral dèyè gwo moun yo, nou pral fè chante pou Blaze One, pou moun ka wè Blaze One nan entènasyonal avèk tout lòt gwo moun yo di ki entènasyonal deja. N ap wè ki moun t ap genyen, paske men m ap lage tout kòb mwen sou Blaze One. M ap lage tout kay mwen, m ap lage milyon an sou Blaze One. M di w sa. M di nou sa deja. E Bondye, misye e pou pèp la l ap pale, e pou Desalin misye ap pale. Moun ki pa renmen de biznis pa yo. Ou konprann? Moun ki pa renmen de biznis pa yo. Entènasyonal mwen ye deja. M entènasyonal deja, entènasyonal atis mwen ye. M pa renmen pale de tèt mwen. Men gen de fwa fò w bay Satan yo kalòt pou yo leve, pou lè yo retire dyòl yo, yo di yon bagay, yo konn sa y ap di a. M fè tout gwo bagay deja nan mizik. Pa gen yon bagay nan mizik m poko fè, so m p ap chèche anyen, m pa vle anyen. On sèl bagay mwen vle fè, m vle fè Ameriken met zye yo sou atis Ayiti. M vle wè lòt Ayisyen Ayiti ap moute. M vle wè tout moun ap fè kòb. M vle wè tout moun ap mennen. So, si w jalouzi avè m, ou rayi m. E kòm si w jalouzi avèk yon moun ki vle w genyen. M vle w genyen deja. E nan ekip ou m ye, m nan ekip ou m ye. Ou pa ka batay avèk ekip pa w. Ou konprann? M p ap janm pale rap kreyòl mal. On moun, m pa konn si misye zòrèy li te plen kaka ladan l. M te di langèt manman moun ki pa respekte avèk sipòte, ki pa sipòte HMI, ki pa sipòte rap kreyòl la. E sa m te di, m ap di l ankò. Langèt manman tout moun ki pa sipòte rap kreyòl. E sa m ap di. So, depi, menm si w nan rap kreyòl la, si w pa sipòte lòt moun, ou p ap travay avèk lòt moun, ou pa vle bagay la mache, avè w m ap pale. But m p ap janm di langèt manman yon moun. M p ap janm di langèt manman rap kreyòl. M p ap janm, m p ap janm, m se yon moun smart. Lè m pale, m konn sa m ap di a. Paske si m di l yon fwa, m ap di l de fwa. Si zòrèy ou gen kaka ladan l, e pa fòt mwen, ou konprann? Si zòrèy ou, paske gen de moun, y ap pran sa yo vle pran. Tout ti magazen sa yo, lè m di yon bagay, yo just pran sa yo vle pran. Y al dèyè pran views nan YouTube, y al dèyè pran views. Ou konprann? Fò w mete tout bagay la. E poutèt sa, lè m al live, lè m al live, tout moun ka tande sa m ap di a byen. Ou konprann? Pou si yon lòt moun al dèyè chanje l, menm moun yo ap joure w, y ap di w, e pa sa l te di non. Li te di yon lòt bagay, fò w gade tout bagay la. E konsa n ap fè l. Ou konprann? Paske m konnen gen yon bann moun. Gen yon bann moun m vle, yo ka pa konn sa, but m vle yon bann moun genyen. M vle yon bann moun genyen nan game nan. Ou wè m toujou ap di nou, di m si e manti m ap bay. M toujou ap di, gen yon bann gwo non Ayiti, nèg sa yo sipoze ap fè 20 000, 50 000 chak show, chak pwogram yo fè. Si m ap di sa, e paske m renmen yo. M p ap janm pale de moun ki gen menm san avè m. M p ap janm pale de moun ki sot menm kote m soti a. M p ap janm pale de Ayisyen. M p ap janm pale Ayisyen mal. Ou wè, menm ti gason ki te ouvè dyòl li lòtrejou, m p ap di non l. M p ap bay moun views ankò. M p ap di non kaka sa yo. Menm ti gason, misye, si w wè, si w gad videyo a, menm si w pa konnen m, w ap fache. Menm si w pa konnen m, w ap fache a misye. Ou ka wè se yon nèg, se yon nèg ki dwòl, yon nèg ki pa panse, yon nèg ki just ouvè bouch li san panse, but sa l ap di a tèt li a, l panse se yon bagay smart, entèlijan l ap di. Haitian Fresh. Hey, Blaze One, pale Haitian Fresh, pote l Ayiti. Moutre misye pou l ka ouvè studio, pou l ka al pran rès nèg yo, pou l al fè sesi, pou l al fè sela, e sa pou l fè. Silvouplè, tande papa, langèt marenn ou kat fra. Al lave bouda w ak Clorox, tande men. Ki kaka ou leve, w ap di yon granmoun, yon moun ki travay di avèk kòb li sa pou l pral fè a. E sa k fè m pi fache a. M ap gade nèg la ba, eseye, si m ka al pase nan telefòn sa, m t ap, e m di w. Lè m ap gade bagay sa, menm menm m fa, kòmsi m di, oh. M panse se yon moun ki pral di yon bagay entèlijan. Paske menm, fò m gade sa yon moun di de mwen. Lè w pale de mwen, fò m gade w. Fò m gade sa w ap di a. Si l pa fè sans, m p ap okipe w. But si yon bagay ki sòt, fò m reponn ou. Se bagay sòt. Al fè sesi, al fè sela. Epi sa k pi mal la, tout bagay makak la ap pale a. M fè tout bagay sa yo deja, wi. Blaze One e pa sèl atis Ayiti m ede, non. Gen menm 10. M ede, m jis pa mete yo nan entènèt. M pa pale de sa. Paske m pa, si w fè yon bagay pou moun, ou pa gen pou w pale de sa. Ou konprann? On sèl rezon nou wè Blaze One nan paj mwen, Blaze One, paske Blaze One avè m li ye, e fanmi m, e frè m. Nou ansanm. Ou konprann? So, e poutèt sa m di w, men gen de bagay, lè w ap gade, ou di, m p ap reponn. Paske si m reponn, sa fè m pèdi. Paske lè w ap genyen, papa, lè w ap genyen nan lavi sa, e pa tout moun ki avè w, e pa tout moun ki renmen w. E lè w ap genyen, ou kòmanse gen moun ki rayi w, wi. Si w te panse w te gen moun, tout moun share bagay sa, share bagay sa. Tout moun peze share, peze share. Peze share, tout moun. Kounye la, peze share nan bagay sa. Tout moun ansanm. Tout moun. E fanmi nou ye, peze share kounye a. M ap gade tout moun t ap share bagay sa. M ap di sa. Lè w ap genyen, lè w ap genyen, lè w ap mennen nan lavi sa, w ap fè kòb. Moun deyò, y ap gade w, y ap gade w, y ap gade w. Yo pa kyè jan w travay di, yo pa kyè sa w ap fè. Yo just ap kontwole pòch ou. Ou konprann? Y ap kontwole pòch ou. Si yon moun blan ki al Ayiti, yo fè yon bon bagay pou Ayiti. Yo fè yon bon bagay. Yo te mèt fè yon ti bagay. Yo te mèt bay 5, 20 dola. Ou konn sa Ayisyen ap fè? Y ap liche bouda moun blan. Oh, moun blan sa, gwo moun, gwo moun, gwo moun, gwo moun. Bon, depi se yon lòt Ayisyen ki leve papa, li di li dèyè fè yon bagay pou peyi l. Oh! Moun t ap dèyè kraze bouda w la, e Ayisyen. Moun t ap jalouzi avè w la, se Ayisyen. Ou konprann? E konsa bagay yo ye. E konsa bagay yo ye, men. Ou konprann? E menm moun w ap ede a, e menm moun sa k ap vin dèyè w. Ou konprann? Menm moun ou bay manje a, menm moun ou dèyè take care a, menm moun sa t ap dèyè kraze bouda w paske yo vle plis. Yo vle plis. Sa w ba yo a pa bon, pa ase. Ou te mèt bay yon moun 200 dola chak jou. Chak jou, lendi, madi, mèkredi, chak jou. Samdi, ou pa ba yo 200 dola, y ap joure w. Y ap joure w. Menm moun ou t ap ede a, menm moun ou t ap bay, ou t ap bay, ou t ap bay, ou t ap bay. Lè w pa ba yo, yo vin egri, yo vin enemi w, yo vin moun ki pa, ou konprann? E konsa bagay yo ye, paske mwen m konn sa, m konnen, m konnen. M ap di sa, m ap di sa nan live sa, m ap di sa nan live sa. M pa bezwen fè mizik. M pa gen pou m fè yon lòt mizik nan lavi m, m ap bon. M pa gen pou m nan fè ankenn bagay nan rap kreyòl. M pa gen pou m fè anyen pou Ayiti. M pa gen pou m fè, m pa gen anyen pou m fè. M ka jis leve chak jou, al viv lavi m, m ap bon. Tout sa w wè m fè avèk kòb mwen m depanse l. M pa janm mande moun. Nou wè m janm nan live ap mande moun kòb? Nou wè m janm live ap mande moun kòb? Èske nou wè m janm live ap mande moun kòb? Nou pa janm wè m nan live ap mande moun kòb. Nou pa wè m gen bagay. Kòmsi nou pa wè m gen, kòman w rele bagay sa yo? Charity, GoFundMe. An bann tout tenten, mwen an bann Ayisyen, an bann Ayisyen t ap vòlè kòb moun Ayiti. Pifò moun ki bagay bagay sa yo e moun blan. On moun blan ki gen yon konpitè nan men yo, yo gen yon konpitè nan men yo, y ap met an bann foto timoun Ayiti ki grangou. De twa fwa y al Ayiti, y al pran foto avèk timoun yo, epi gen an bann òganizasyon t ap ba yo kòb, t ap fout yo kòb. Kòmsi yo ka ba òganizasyon sa yo 100 000 dola, y ap pran 5 000 dola ladan l, y al Ayiti, y al achte dlo, y al achte sesi, menm ti kaka, y al achte valiz, y al achte bwòs dan. Timoun yo bezwen plis ke sa. Moun bezwen kay pou y ap rete, yo bezwen djòb, yo bezwen lopital, yo bezwen. Nou ka pale pou tout jounen de sa Ayisyen, Ayiti, sa timoun yo bezwen. Tout moun ka wè sa. M di nou sa, gen yon bann moun e pwofite yo pwofite sou pòv yo. E pwofite yo pwofite sou bòs yo. Men m pa ka di yo pa fè sa, paske e pa, ou konprann? M pa la, m pa ka di yo, m pa ka pale de tout moun sa yo, but e konsa. Yo ouvè yon òganizasyon, ou konprann, y al chèche milyonè, epi milyonè yo ba yo kòb. Milyonè ki vle bay kòb pou tax write-off. E tax write-off, wi. Depi ou fè 500 000 dola pa ane, fò depanse kòb, epi fò moutre kote kòb la ale. So, kòmsi pou peye moun yo tax, ou pa peye tax, w ap just pran 50 000 dola, w al di men sa w fè pou Ayiti, pou moun pòv yo, pou ka retire l nan tax ou. E sa moun fè, bay, si w gen yon ti edikasyon, ou konn sa m ap pale a. Ou konn sa m ap pale a. Epi, sa m pi rayi a, e lè E lè milyonè yo, moun yo, ou konprann, yo pa gen lan kè yo vre. Yo pa gen lan kè yo. E kòmsi si w fè manje, si w fè manje lakay ou enpi manje ou pa vle a, ou mete l nan yon ti plat, mete l deyò a pou chen an. E pa renmen, e pa renmen w renmen chen an. Ou just pa vle, ou just pa vle manje a, ou pa vle manje sa w pa vle a ou bay chen an. E konsa moun gade peyi a. Yo gade Ayiti kankou yon chen. Ou konprann? Y ap fè yon bann grimas, yon bann kaka. Fò w genyen lan kè w. Fò w panse de Ayiti 24 awa pa jou. 365 jou pa ane. Chak minit, chak awa. Fò w panse de Ayiti. But men m ap di w, si yon moun vin, si yon moun, si yon moun ap pale mal ou pa renmen m, ou sòt. Yon moun sòt ou ye si w pa renmen m, w ap pale m. Paske ou pa konnen m, ou pa konnen m. Epi m pa janm fè w mal, m pa vòlè w, m pa mande w kòb, m pa dwe w, m pa fè anyen de ou. M jis chita chak jou, m vin nan live, m ap viv lavi m, m ap fè mouvman m. Epi chak kòb m travay di pou li, m mete l sou sa m, sou peyi m, m mete l sou sa m renmen. M gen bil tou. Bil mwen e 40 000 dola, 43 000 dola pa ane, pa mwa li ye. Ou konprann? M gen yon bann real estate, m gen yon bann kay. Èske w konprann? M gen yon bann kay m peye. How much is it? It says it in the book there. Yeah. Thank you. So, moun yo gen yon bann, thank you. Moun yo gen yon bann kay. M gen yon bann kay, m gen bil, m gen bil pa m. E pa chak jou w ap leve, w ap jwenn yon moun nan lavi sa ki vle depanse yon dola nan men w, non. Avè w, sou ou. Paske w ka gaspiye kòb sa tou. Ou ka gaspiye l. Si yon moun, te m di w, lè yon moun ap depanse kòb pa yo, yo travay pi di. Si w ap travay 3 djòb pou peye bil ou, si w ap travay 3 djòb pou peye bil ou, chak dola w fè l ap enpòtan pou ou. L ap enpòtan pou ou. But si w p ap travay epi se yon lòt moun, yon fanm oubyen yon gason t ap peye bil ou, bil lakay ou, bil machin ou, bil ap ba w kòb pou manje, ou p ap care, paske se pa kòb ou. Ou pa travay di pou li. Gen de moun yo pa konn poukisa y ap viv. Gen de moun m ap gade nan paj sa la, m ap gade yo, m wè jan yo pale, jan, kòmsi lè nou vin nan live la, n ap pale de yon bagay serye ansanm, de twa moun vin, m pa konn kote yo soti, y ap fè komik, ap di bagay stupid. Ou konprann? Yo ka pale de nenpòt ti tenten. Ou konprann? M pa konn kote, m pa konn ki moun ki fè, kote moun sa yo soti. Ou pa konn, gen de fwa fò w serye, fò w serye de lavi a menn. Si yon moun ap pale de bagay serye, poukisa pou ou menm ou vin soti kote w ap soti a vin di yon bagay stupid? Podyab. E pa fòt nou menn. Sa e moun ki pa gen, yo pa gen vizyon nan lavi a. Yo pa gen vizyon, yo pa konn sa pou yo di a dyòl yo. Yo pa konn sa y ap fè demen si Dye vle. Yo pa konn sa y ap fè demen si Dye vle. Te m di w, e pitit Bondye m ye, pa gen moun ki ka dekouraje m. Paske m konn wè moun ap di, Haitian Fresh, pa kite yo dekouraje w, pa kite yo dekouraje w. Te m di w, si moun blan pa t ka dekouraje m, Ayisyen p ap ka dekouraje m. Si moun blan ki moun blan pa t ka dekouraje m, ou panse m ap kite moun pa m dekouraje m? Ayisyen pa ka dekouraje m. Gen de moun fò w pa okipe yo, paske gen de moun lè w pa okipe yo, ou pa ba yo valè. Ou pa ba yo valè. Epi sa m pral di la, m pral di yon bagay byen serye. Epi silvouplè, Wyclef se yon moun, se kankou frè m misye ye, ou konprann? Gen de fwa frè ka pa renmen sa lòt frè a fè, but nou toujou frè. Nou toujou frè. Èske w konprann sa m ap di w la? M p ap janm pale Wyclef mal. M p ap janm pale paske m te avè w. Depi m chita avè w, m manje avè w. Epi nou fè mizik, m pale avè w. M pa ka janm rayi w. M pa kalite moun konsa. E pa konsa m ye. So, Wyclef e kankou frè m li ye. Sa m pral di a, m konnen gen de moun ki ap pran l yon lòt jan, ki pral chanje mo m. But, m ap panse de sa m ap di a, m pral di nou. Ou wè Blaze One? M vle fè tout sa, tout sa Wyclef pa t fè avè m, m vle fè l pou Blaze One. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Tout sa misye pa t fè avè m, mwen vle fè l pou Blaze One. Epi e pa fòt li, e pa fòt li. Ou konprann, e pa fòt li. Paske misye gen yon bann bagay li fè. Li gen yon bann Ayisyen li t ap ede lè m te avè l la, lè m te siyen avè l. So, li ka, ou konprann, li ka pa t wè sa l te sipoze wè a. E pa fòt li, paske nan lavi sa, ou pa ka chita ap tann yon lòt moun pou yo chanje lavi w. Ou pa ka chita ap tann yon lòt moun pou yo ba w kòb, pou yo fè sesi, pou yo fè sela. Gen yon bann moun ap di, ah, al ede nèg sa, al ede nèg sa. Ou pa ka ede moun ki pa vle ede tèt yo. Fò w ede moun, fò w ede moun ki vle ede tèt yo. M toujou di e fòt mwen, lè m te siyen avèk Wyclef la, gen tout moun ki wè, ki ap konprann sa m ap di a. M te konn travay di anvan m te siyen avèk Wyclef. M te konn travay byen di. M te konn travay di, but lè m siyen avèk misye, m pa t travay di ankò. E fòt ki moun sa ye? Sa e fòt Wyclef oubyen e fòt mwen? E fòt mwen! Paske anvan misye te siyen m nan, m te konn travay byen di. M te konn ap leve, m ap leve chak jou, m nan lari a, m ap fè mizik, m ap fè sela, m ap fè sela. But lè l siyen m nan, m vin kite tout bagay sou li, sou kont li. But lè w chita, ou panse, lè m chita m panse, m di, ah, nèg la gen milyon bagay l ap fè. Ou konprann? Wyclef se yon gwo non pou Ayisyen. Se yon moun fò nou toujou kenbe misye anlè. Fò nou kenbe e moun nou misye ye, ou konprann? Sa misye fè nan bagay mizik la, pa gen lòt moun t ap janm fè l. Sa misye, pwogram li fè, kòmsi non nèg la, non nèg la ba Ayiti respè. Si yon moun derespekte sa, se yon kaka, se yon kaka li ye. Se yon fratra, yon garbage, yon bagay sal ou ye si w derespekte. So ou p ap janm tande m di yon bagay mal de misye, paske sa misye te fè pou mwen an, li pa t gen pou l fè l. Sa l te fè pou mwen an, li pa t gen pou l fè l. Li fè yon bann bagay pou mwen. So m toujou ap di moun, m kontan sa Wyclef te fè pou mwen, m kontan, m kontan misye te pran m. Ou konprann? Lè m te fèk kòmanse fè mizik, m te fou nan lari a, m t ap fè yon bann gwo bagay. But, bagay pa t rive jan l te sipoze rive a poutèt mwen menm, e pa poutèt li menm. Paske menm si yon moun, menm si yon moun ba w kòb, ap dèyè ede w, fò w ede tèt pa w. Fò w ede tèt pa w, fò w travay pi di. Kòmsi si m wè yon atis la t ap travay, epi m di konsa, ah, m renmen misye wi. Si m renmen w, m kòmanse depanse kòb sou ou, fò w travay pi di ke mwen. Ou pa ka al chita, al pran pòz ou rive kote w rive a. Men menm, m te chita, m depanse m rive kote m rive a. Ou konprann? Ou konprann? M te pran pòz m rive kote m rive a, epi tout bagay al on jan li pa t sipoze ale. Gen de moun ki di, yeah, li te ka fè plis pou mwen, li te ka fè plis pou mwen, but m te ka fè plis pou tèt mwen tou. Ou konprann? So, m just ap di w, travay pi di ke moun t ap pale w mal, travay pi di ke moun ki avè w. Fò w travay pi di, fò w kontinye travay di chak jou. Moun ki milyonè, papa, yo leve a 5 è di maten chak jou, y al travay, y al fè sa y ap fè a, yo travay chak jou. Paske nenpòt moun ka fè milyon, but e pa nenpòt moun ki ka kenbe milyon. Nenpòt moun, tande sa m ap di w la. Nenpòt moun ka fè 1 milyon dola. Nenpòt moun. E pa nenpòt moun ki ka kenbe 1 milyon. Kòmsi kenbe l, mete l nan bank, mete l ou genyen l e kòb ou, sere l. Ou konprann? E sa m ap pale avè nou jodi a, men m ap pale serye avè nou. Ou konprann? Gen de moun, epi men, gen de moun, yo bezwen pwoblèm, kòmsi yo bezwen pwoblèm. Yo bezwen vin nan paj mwen ap pale lòt moun mal, ap pale Socrate mal, ap fè seli, ap fè, m pa nan pale de Socrate ankò. M pa konn moun sa, m pa konn misye, m pa konn mizik li, m pa vle konnen l, m p ap janm wè l, m pa nan bagay sa. Depi yon moun retire, ou di non m. Depi yon moun site non m, epi ou site non m yon jan mal, m retire w nan vizyon m, m retire w nan sèk mwen, m pa gen m pale de ou, m pa gen m wè w, lè m wè w, si w gen yon pwoblèm ou di m, epi na take care sa lè nou wè lòt, but m p ap di non moun, m p ap pale de moun ankò, but gen de Ayisyen, yo renmen zen, yo renmen zen, poukisa w al nan paj blan yo al fè lòt, al paj ameriken avèk blan yo, al fè lòt tiye lòt. Al fè lòt batay a lòt. Poukisa Ayisyen a lòt Ayisyen nou vle wè? N ap pale tenten, n ap jwe, n ap pale tenten. M pa renmen sa misye di, li pa renmen sa m di. Apre sa, bagay la fini, m pa renmen pale de ou ankò. Paske menm si se yon bagay serye, serye, kòmsi m pa ka dòmi aswè. M pè dòmi. Sa se yon bagay ou p ap wè nan entènèt. Ou p ap wè sa. M ap take care sa. M ap take care sa. Ou p ap janm tande de anyen. M ka fè menm 4 an. M ap gade yon moun ki te pale m mal. Ou konprann? Epi lè pou lè, lè pou m fè sa m ap fè a, m ap fè l. Pa gen moun t ap janm konnen. M p ap mete anyen nan entènèt. Si w wè m ap di non yon moun nan entènèt, e pa se m wè se bagay views yo bezwen oubyen. Ou konprann? M just ap pale, ap jwe. Pase depi yon bagay serye, ou pa mete l nan entènèt, pase si m al di non yon moun la, epi yon bagay rive moun sa, oh, premye moun y ap di, e Jim Fresh ki fè l, e Jim Fresh ki fè sa. M p ap janm frape yon lòt Ayisyen. M p ap janm frape yon lòt Ayisyen. Si yon Ayisyen al dèyè frape m, m konn ki moun yo ye, bagay la vin serye. Ou konprann? M ap reponn, but m p ap reponn avèk pale. Ou konprann? M se yon moun tout, yon bann moun renmen m. Yon bann moun renmen m nan lari a. Ou konprann? Si w ap pale tenten de mwen, yon moun ka kraze bouda w m pa menm konnen menm. Paske yo renmen m, yo konnen jan m ap viv, yo avè m, yo renmen sa m ap fè a, yo pa renmen sa w te di de mwen. So sa pa vle di e menm menm ki fè l. Èske nou konprann? Sa pa vle di e menm menm ki fè l. M pa konn non w, m pa konn moun ki frape w la, m pa konn anyen. E konsa bagay yo ye. Nou konprann? E pa tout, m di nou sa deja, e pa tout gè pou al, lè w pral nan gè, fò w gen zam. Si w pral nan gè avèk yon kouto, papa, gè sa a p ap fè anpil tan. Gen yon bann moun ki dèyè vin nan gè avè m, e kouto yo genyen. Men menm, m gen gwo zam yo. M gen gwo bonm. M gen gwo bonm. M toujou ap ri nan Facebook avèk ap pale avèk fanmi m, kouzin mwen yo, kouzen m yo. Ou konnen fanmi m nou, m rele nou. M toujou vin nan bagay sa, pale de bagay serye, de enpòtan. Gen de fwa m ri, m ap griyen dan m, m ap jwe. E konsa m ye, e konsa, ou konprann, lè w bless, w ap viv byen. Ou pa gen rezon pou w fache, gen moun ki pa ka manje jodi a. E yo menm ki ka fache, podyab. Men menm m pa ka fache, m pa gen anyen pou m fache. E pou Bondye m ap travay. E pou Bondye m ap travay, pitit Bondye m ye. Ou konprann? M ap fè sa m kapab. But se human mwen ye, se moun mwen ye. Menm jan avè w. M pete menm jan avè w, m kaka menm jan avè w, m dòmi menm jan avè w. Nou fè tout bagay menm jan. M just travay pi di ke ou. Gen de moun, m pa di tout moun non, paske gen moun ki ka travay pi di ke mwen t ap gade m la. Ou konprann? But, m se yon moun, m fè tout vi m, m dèyè viv byen. M dèyè viv byen, ou konprann? But, lè ou wè bagay kòmanse mache, w ap fè gwo bagay, lè sa moun ap vin sou ou. E lè sa y ap vin sou ou, paske gen yon bann jalouzi deyò a. But, men sa m pral fè pou moun t ap fè jalouzi yo. M ap priye pou nou. M ap priye pou nou. Nou ka pale mal, nou ka joure m, nou ka fè sa nou vle fè a, but men m ap priye pou nou. M p ap atake back. M p ap atake, m p ap reponn, m p ap fè anyen. M ap just priye pou ou. Menm si ou pa renmen m, m ap di, oh, si yon moun vin sou mwen, jodi a yo di, oh, nèg sa papa, misye pa renmen w non. Misye fache, misye, m ap di, oh, di m non l. Di m non l. Epi m pral pran yon bib. M ap di, Bondye, silvouplè, cheri, silvouplè, cheri, priye pou nèg sa. Priye pou Charles de Baptiste. Priye pou nenpòt non sa. Priye pou li, silvouplè, Jezi. Priye pou kè l chanje, Jezi, pitit mwen. Fè sa pou mwen, Jezi. Amèn. Konsa m pral fè bagay yo. E konsa, ou konprann? Te m di w, ou te ka fèt sanzave, but ou pa gen pou w ret sanzave. Ou konn poukisa m te fè chante sanzave a? Paske m te vle moutre moun ou ka pran yon move mo, ou mete l sou yon moun, sou yon moun ki pa sa. Kòmsi sanzave a sipoze yon move, yon move, yon move, yon move mo. But m pran mo a, m fè l tounen yon bagay, yon bagay bon. Yon bon mo, kòmsi yon sanzave m ye. Yon sanzave ki gen 2 degre, ki t al nan kolèj. Yon sanzave t ap viv byen. So e pa tout sanzave ki move moun. Èske nou konprann sa m ap di a? Gen de Ayisyen ki gen edikasyon, y ap konprann sa m ap di a. But gen de lòt Ayisyen, yo p ap konprann paske bagay sa twò lwen pou yo. L ap fè tèt yo lou, yo pa konprann. E pou pèp la, pou pèp la n ap viv, pou pèp la n ap travay, pou pèp la n ap mache, pou pèp la n ap fè mizik. Ou konprann? Tout moun e pase n ap pase la, tande. Pase n ap pase. Epi m ap priye pou tout moun nan Facebook. Tout moun nan Facebook t ap gade m la. M ap priye pou ou. M ap priye lòt ane, si w te fè yon move ane, ane sa, m ap priye ou gen plis kòb lòt ane. M ap priye, m ap priye pitit ou, pitit ou advance. M ap priye pitit ou fè yon bon ane lòt ane. M ap priye ou gen plis kòb, w achte kay, w achte machin, w al viv jan w sipoze, jan w vle viv la. M ap priye pou ou. But m bezwen w fè yon bagay tou. M bezwen w priye pou tèt pa w. M bezwen w priye pou tèt pa w, m bezwen w travay di. Epi depi w di yon bagay avèk bouch ou, m bezwen w fè l. M bezwen w fè l. M bezwen w pa okipe moun t ap pale w mal. Pa okipe moun ki di w pa ka fè yon bagay. Just travay, travay. Sa Bondye gen pou ou a, pa gen moun ki ka genyen l. Pa gen moun ki ka pran l. Sa Bondye gen pou ou a. Depi Bondye ba w yon bagay, depi Bondye gen yon bagay pou ou, pa gen yon moun nan lemonn ki ka pran l. Èske w tande sa m ap di w la? Silvouplè, tande sa m ap di w la. Depi yon bagay pou ou, tout bagay pou mwen. Bondye deja konnen sa k pou mwen. Tout bagay ki pou ou, Bondye deja konnen l pou ou. Te mèt yon moun joure, fache, pale w mal, yo dèyè tiye w, yo dèyè fè nenpòt bagay. Pa gen moun ki ka fè l. Pa gen moun ki ka pran l. E poutèt sa, gen de moun yo pran bal, yo mouri. Epi gen de moun yo ka pran 20 bal, yo pa mouri. Paske Bondye avè w, Bondye konnen. Bondye mete w la pou w fè yon bagay pou li. Epi pa gen moun ki ka stop sa. Ou konprann? Fò w travay tou. Bondye renmen moun. Bondye renmen, Bondye renmen moun ki travay. Pa chita lakay ou chak jou ap priye, ap di m bezwen milyon dola, m bezwen milyon dola, m bezwen yon gwo kay, Bondye m bezwen yon gwo machin, m bezwen sesi, m bezwen sela. Sa p ap rive. Ou konprann? So, m avè nou. Jodi a m fè live sa pou m pale avè nou. Ou konprann? M pral nan meeting nan kounya. Moun yo fèt rele m, m prale. So, priye pou mwen, priye pou meeting nan, tout bagay pase byen. Ou konprann? N ap travay, n ap mache. Tout sa t pou e pou ou, tande l ye. M di w sa. M p ap reponn moun ankò, m pa kyè sa w di m. Epi moun ki vin fè tripotay nan paj mwen ap di, ou tande sa, sa entèl te di, ou tande sa entèl te fè, ou tande sa y ap pale de ou, y ap pale. Ou pa menm bezwen fè sa ankò, paske m p ap gade, m p ap gade mesaj ou, m p ap reponn. So, moun sa, si e repons y ap tann, yo te mèt al fout tèt yo yon kalòt paske m p ap reponn. Ou konprann? M ap focus, m ap kenbe tèt mwen nan sa m ap fè a, nan sa m vle fè a, nan sa m sipoze fè a. Epi e sa m pral fè. Si w avè m, di w avè m. Si w avè Vètè, si w avè Blaze One. Fèmen bèk ou tande ti. Si w avè Blaze One ou avè Zoe, nou pral fè sa ansanm. I love you guys. Men nan bouda w, Zoe. Sanzave nan bouda w. Nou ansanm. Ou avè m, m avè nou.